Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè ke w ap tande mesaj sa. E non pa m se Louis Benson. Mesaj sa mwen voye l dirèkteman pou gouvènman ayisyen an. Pou gouvènman ayisyen an kapab di yon mo, kapab bay sipò pa yo avèk ayisyen k ap viv nan tè etranje yo. Paske yo kapab. Yo te pwomèt pèp la depi yo moute, se ede y a pral bat pou yo chanje lavi pèp la. Sa vle di, ni sa k ap viv ni ann Ayiti, ni aletranje, yo tout se Ayisyen. Sa vle di, fòk gouvènman an kapab ba yo sipò pa yo nan jan yo kapab. N ap pale dirèkteman pou Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn, k ap pase de moman difisil. Sa gen kèk jou depi gouvènman Luis Abinader la monte ke pèp ayisyen an nan tèt cho. Yo nan kouri, yo pa konn kote pou yo met kò yo. E imigrasyon ap ranmase yo pa pil, pa pakèt. M voye mesaj sa a pou l kapab rive nan zòrèy gouvènman an pou yo kapab fè jan yo kapab pou yo ede pèp ayisyen an. Si yo kapab ede yo pou yo gen papye, ede yo. Paske yo toujou di ke si yo depòte yo, yo pa gen kote pou yo mete yo ann Ayiti. Enben, si yo pa gen kote pou yo mete yo ann Ayiti, ke yo kapab kreye de mwayen pou yo kapab legal nan peyi a, pou yo pa depòte yo. M ap mande nou silvouplè, pataje mesaj la, like li, abòne epi kòmante silvouplè. E ede m fè mesaj la pase pou l kapab rive nan zòrèy gouvènman an, pou yo kapab fè jan yo konnen ede pèp ayisyen an k ap viv nan Repiblik Dominikèn, k ap viv nan lòt tè etranje yo tou. Men Ayisyen nan Repiblik Dominikèn kèlke jou sa, sa ka genyen k ap pase de moman difisil, sitou pou sa k pa gen papye yo.